Abitye fè ki rechaje, men mwen vini avèk yon batri li menm ki pa rechaje. Li fonksyone avèk klowòks. Depi w vide klowòks ladan l, li ap pwodui kouran. Ok, ou gon lòt objè w ap prezante nou, sa lòt objè sa ye? Sa se yon lanp li ye li menm tou, li gen de selil elektwochimik, lòske ou vide klowòks ladan l, li ap pwodui kouran tou, li fèt sou menm fòm avèk batri a. Ki selil sa yo ye? Selil sa yo, ce sont des cellules. Yo fè reyaksyon sa gras avèk yon reyaksyon an chimi yo rele reyaksyon d'oxydoréduction. Reyaksyon d'oxydoréduction yo pral pale w de yon. Yon an se yon atom ki ganye ou pèdi un ou plusieurs électrons. Mo sa li te envante pa Michael Faraday, se yon fizisyen britanik e chimis tou, an 1834. Ok. Dabò, kote ou jwenn konesans sa ou menm? Paske w ap fè segond, gen de pwosede la, ou poko menm rive ladan yo. Kote ou jwenn konesans sa yo? M byen di w an Ayiti, lekòl yo ba nou teyori, yo pa ba nou pratik. Men mwen menm mwen fè de rechèch, mwen eseye fè pwòp pratik pa m. Pratik ou mennen w fè, pa egzanp, yon batri. Pale m de konpozant batri a. Bon, batri sa li menm nan, li gen de metal. Se zen, senbòl li se Zn, kuiv, senbòl li se Cu an chimi. Lòske de metal sa yo yo menm, yo nan solisyon klowòks la, vin gen yon reyaksyon ki pwodui ke yo rele reyaksyon doksitorediksyon. Se sa k fè yo di w konsa, yon atom ki ganye 1 ou plizyè elektwon, yo rele l anyon ou yon negatif, yon atom ki pèdi 1 ou plizyè elektwon, yo rele l kasyon ou non pozitif. Se yon magnetis ki pral vin gen nan solisyon sa, menm ke gen plizyè yon, gen yon lityòm, gen yon silfirik H2SO4. Sa mwen menm se klowòks la, se avè l mwen vini. Paske li pwodui kouran li menm pou kò l. Li fè menm reyaksyon avèk yon pil elektrik. Ki kapasite batri sa? Bon, kòm mwen pa gen testè, mwen evalye chak selil yo kapab libere 1 vòlt. Konbyen selil nou genyen an tou? 7 selil. Donk, teyorikman, li ta dwe 7 vòlt. Wi. Paske la ou di ou pa gen testè e nou menm tou, nou pa ka kalkile l. Tout sa w ap di la yo, se aprann w ap aprann mwen. Mwen pa konn anyen nan sa w ap di la yo. M sèlman ka poze w kesyon pou m pi byen konprann. Kounye a, sa ka pwodui 7 vòlt, li alimante apati de klowòks. Eksplike n poukisa klowòks. Bon, asid silfirik la se yon asid, li trè elve. Chalè ke li libere, li kapab mete dife. Lòske ou mete asid silfirik ladan l, asid yo mete nan batri an, li kapab chofe, se sa k fè mwen pa fè l avèk asid silfirik. Li ap fonksyone avèk asid silfirik tou. Men poukisa se klowòks? Non, paske se klowòks la mwen plis jwenn, mwen kapab bay tou. Paske jan m gentan wè reyaksyon an fèt la, alakanpay, nan zòn an pwovens, se yon aparèy ki kapab itil. Trè byen. Ou gen 7 vòl, kòman pou m ka itilize batri sa mwen? Bon, sa yo se selil yo. Lòske ou debouche l, ou mete klowòks la anndan yo tout, kounyela menm, batri sa li menm li gen kouran. Kounyela menm, mwen pral moutre w jan li fonksyone. Trè byen, Lovensky, ou mèt tou ale kòm èd wi la. W ap tou aprann ti misye, w ap ba l klowòks, e la ou tou vin ak klowòks ou, li ka eksploze la sèlman. L ap vin mouri la, pou la batri mezanmi. Alò, vwala, n ap resevwa yon jèn ki fè yon batri, ki fè yon lanp ki fonksyone apati de klowòks. Donk la, l ap eseye fè demonstrasyon pou nou, e pou l montre nou kòman li ka pwodui enèji apati de klowòks. Donk, li gen yon batri ke l fè, li estime a 7 vòl, e l gen yon lanp li fè, e li di y ap mache avèk klowòks. Nou pral gade sa, e moun ki nan domèn nan a va pote plis presizyon pou nou, oubyen tou a va di, eksplike sa k ap pase a. Se yon jèn ki gen 24 an, ki nan NS 2, sa nou rele segond lan, e nan nouvo segondè la, segond. Donk, bon, misye ap di de bagay oubyen ap fè de bagay ki pa nan klas li ditou. De bagay misye vole l ap vole. Dayè misye di l gen anpil fòmasyon an chimi. M ap pale se paske misye ap mete klowòks la nan selil yo ki pral pèmèt li pwodui kouran elektrik. Donk sa se yon modèl li fè, se yon lanp e li fè epi ki li gen yon flach tou e li pral prezante nou. Donk mwen te estime l nesesè lè misye vini devan radyo a, m di l sèl fason m ka ede l se mete travay l ap fè yo an valè konsa moun ki nan domèn nan ap konnen. Ok, ou fin mete klowòks la, eksplikasyon konnen. Wi, la li gen Tout sa w ap fè eksplike avan si m ap ekspoze la pou m tou konnen, m ekspoze tou konprann. La a tou nòmalman li elektrifye lòske klowòks la li menm li ladan l. Ki reyaksyon pou klowòks la bay kouran an? Apati de kisa? Eksplike m. Bon, mwen eseye eksplike w deja. se yon an. Yon an li menm nan, se sa k fè w ap wè nan yon lityòm, w ap wè si, kòm yo entèdi ouvri batri telefòn yo, w ap wè gen yon tapi aliminyòm anndan batri a, gen yon tapi an kuiv. Yo gen yon separatè, yo gen karbòn nan mitan yo. Lòske asid lityòm nan li menm nan, se yon asid, lòske li ladan yo, kounye la menm, li aksepte yon doublè elektwonik. Sa, se lè w ap pale de batri ki rechaje. Li aksepte yon doublè elektwonik. Se sa Johann Bronsted Lowry li menm li di w, syantifik la. Men sa li menm nan, li fè menm reyaksyon avèk yon pil elektrik, li pa bezwen rechaje. Depi w vide klowòks la ladan l, li tou elektrifye pou kont li. Trè byen. Kounye a la, fè sa limen pou mwen, patizan. E klowòks la limen isit la, e rad nou lave avè l. E fè sa limen pou mwen tanpri, frè mwen. Vwala. Talè, talè. Kite l limen. Vwala, misye. Sa se sou lanp li ye la. Sa se sou lanp. Alò, n ap etenn limyè nan estidyo eksepsyonèlman. E Lorenzo ap etenn limyè pou moun yo ka wè e limyè a. Oke, ann ale la. Kameraman toujou rete sou nou, se nou ki etenn limyè a volontèman. Sa se flach la ki limen la a. Mete l sou lanp lan pou nou. Ok, alò, ou pa gon reglaj non, te dwe gon ti reglaj pou pase de flach la. Bon, e sa m sipoze men m pa konn anyen nan sa w ap fè la. E m pa ka korije w non plis tou. Donk sa se e lanp lan. Ki kapasite e sa a? Bon, li kapab rete jis a 10 è de tan. Men kapasite a li ta sipoze 4 vòlt paske se 4 selil lanp sa li menm li genyen. Ok, ou fè eksperyans lan deja. Èske ou ka èske ou ka pwodui ou ka pwodui plis e ann di plis ke 4 vòlt lan? Wi, se tanzantan w ap ajoute selil, ebyen li menm li gen tansyon l li menm ki tansyon an ki eksprime an vòlt ki ap ogmante. E si ou ta vin mete, ou ta vin gen plis selil ou mete l an paralèl tou lè sa ou pral jwenn vòltaj. Se pa vòltaj non, ou pral jwenn anperaj ki se entansite kouran, entansite kouran. Trè byen. La m ap raple, m di w sa deja kesyon sèlman m ka poze w. Bagay la m sonje m te fè yo lontan, lontan, lontan lè m te lekòl. Kounye a, èske se sèlman batri sa w ka pwodui, se sèlman lanp sa w ka pwodui? Non, mwen kapab fè, se paske mwen pa gen plis materyèl, mwen te ap panse pou m fè yon jeneratris elektwochimik. Si l gen plis selil, li kapab alimante radyo, plis lòt bagay. Ki materyèl ou panse w ap bezwen konsa la? M ap bezwen plis materyèl la, m ap bezwen pens koupant, si a mèto, m ap bezwen Alò, lòt bagay. Dabò yon bwat, bon, m pa ka di yon bwat zouti, m pa bezwen si a mèto nan bwat zouti. Ou bezwen yon bwat zouti, epi ou bezwen lòt materyèl ki akonpaye. Ou gen yon ide de sa w ap bezwen an tèm lajan ou pran pri sa w ap bezwen? Bon, kòm mwen pa konn pri bagay yo, sa se avèk bagay papa m gen lakay li mwen fè yo. Se jis bagay papa m mwen pou mwen fè sa yo. Mwen pa konn. Erezman misye ankouraje w, li pa t kale w. Li pa t tou e monchè bouche klowòks sa frè m. Jan m di w la m ap prezante w men m pa vin ekspoze la menm. Ok. Ou di ou ka pwodui kisa ankò? Raple sa w ka pwodui e sa w ap bezwen. Yon jeneratris elektwochimik. W ap pwodui, k ap toujou ap mache apati de? Klowòks. Apati de klowòks. Ok. Bon, mwen menm, m pa konnen si premye jeneratris la genlè e pou mwen anfèt. M pral ba w tout sa w bezwen pèsonèlman pou nou pwodui, nou pral fè sa ansanm, pa gen pwoblèm. Kounye a, ki kantite klowòks ap bezwen la pou n met nan jeneratris sa? Bon, tou nòmalman, sa depan de gwosè jeneratris la li menm li ap ye a, lè sa nou pral fè bilan ki kantite klowòks ke li ap pran. Nou pral fè bilan ki kantite klowòks paske ou konnen tan selil yo vin ajoute pi plis, li ap bezwen plis klowòks. Ok. Alò la, nou menm la, nou sèlman ka tande sa w ap di nou yo. Espesyalis an kesyon an ki merite ba w akonpayneman teknik yo, nou ta swete yo fè l. Men nou menm nou pral eseye gade nan mezi pa nou kòman n ka ede w. Plis w ap travay, plis w ap met travay ou an valè, plis w ap jwenn posibilite pou w al ekselè w. Paske la a, ou ta dwe ou menm ap travay nan yon laboratwa, ap reflechi sou kòman yo pwodui kouran elektrik. Alò, ou alafwa etidyan tou nan CTFO, se sa? Bon, mwen te nan CTFO a an 2020, mwen te gen pou m te tèmine, men mwen pa t tèmine akoz ou konnen peyi a pa bon, zòn nan mwen konn fè lapye, mwen te oblije pè monte anlè a, mwen pa al anlè a nan CTFO a ankò, mwen te vin pa kontinye ale nan plonbri an. Se sa k fè mwen pa tèmine nan plonbri an, se plonbri ke mwen menm mwen t ap etidye nan CTFO a. Ok. Ou gen telefòn? Wi, menm ke mwen pa gen telefòn ki entelijan, mwen gen yon telefòn ou kapab jwenn mwen sou li. Apati de kisa ou fè rechèch sa yo? Bon, mwen gen frè m ki gen òdinatè, epi telefòn lòt moun konn nan men m tou. So, mwen konn toujou ap apwofondi konesans mwen nan de seri de domèn. Trè byen. Mwen, nou rete pou n di w mèsi paske w te pase e mèsi paske w te vin prezante nou sa yo. E menm moun ki te fè w fè kontak avè m nan, ou mèt ret an kontak avè l pou n kontinye fè swivi yo. E m espere ou pral jwenn moun ki ede w, ki akonpanye w nan sans sa. Poutèt sa, m ap mande w pou w kite yon nimewo telefòn e pou moun ki panse li enpòtan e nesesè pou yo akonpanye w, pou kontinye fè sa w panse ki byen, fè sa w panse ki bon, e ki sè demen n a gen w kòm yon Ayisyen ki fè yon gran envansyon k ap itil peyi a e lemond antye. Yon nimewo telefòn. E bon, ou kapab jwenn mwen sou 48 73 48 45, ou kapab jwenn mwen sou 33 51 69 41. Trè byen. Raple nou non w? Ambroise Luc André. Ok Ambroise mèsi bokou nou nou kontan te resevwa w e maten an nan maten karayib si w gen yon mesaj w ap lanse a moun k ap tande yo sa l ye? Bon rèv mwen mwen menm nan venteyinyèm syèk sa, sa k fè mwen plis ankouraje fè jan de bagay sa yo se paske m wè Lachin ap fè dè zeksplwa, Lèzetazini, tout peyi nan mond lan nèt se sèl nou menm ki poko ka fè jan de bagay sa yo men mwen menm ke nou pa ta ka pwodui yon telefòn. Men jan de bagay preliminè sa yo nou ta sipoze kapab fè yo, menm ke nou poko gen yon gwo, twò gwo teknoloji an Ayiti. Trè byen. E moun ki ap koute nou aletranje ki gen posiblite tou, si se yon bous nou ka fè zanmi sa a jwenn, si se yon akonpanyeman n ka jwenn pou l al nan inivèsite, pou l al apwofondi konesans li, pa gade sou NS2 li ye ladann nan non. Paske lòt peyi yo lè y ap gade moun ki avanse, ki gen yon kosyan entèlektyèl ki avanse yo, yo pa gade yo sou klas. Dayè tankou kote gen de moun ki gen envansyon 12, 13, 14 an. Donk e pa sou sa yo gade yo menm, se potansyèl la. Sa l ka fè, ki sa l ka pote bay lasyans. Erezman si te gen yon bon inivèsite Leta nan peyi a, nou ta di tèt nou, nou konnen jèn gason sa a, gon kote l ap tou kaze l, yo pral ankadre l. Men malerezman. Antouka, moun ki ka ede, yon fason ou yon lòt, Jèn sa a, li pwodui, li fè yon batri, li pwodui enèji apati klowòks. E n a gade pou nou wè nou menm ki nan teknisyen, ki tip dakonpànyman nou ka ba li. M vle mande w pou raple nimewo a pou nou ankò. 33 51 69 41 48 73 48 45. Ok moun ki te fè w pale avè m nan, rete an kontak avè l pou n kontinye fè swivi yo mwen menm avè w. Ok mèsi. Dakò. Mwen remèsye tout moun. Dakò. Mèsi bokou.